Hello Ayisyen m yo, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a, ann fè yon ti legim ansanm avè m Ayisyen m yo, legim pye kochon, militan, vyann bèf, kreson, jan nou wè l la, mwen gen militan, m gen berejèn, m gen kawòt, mwen gen chou. Ok, mwen te deja lave vyann nan avan mwen te moutre nou, m te gentan fè, m te gentan pase sitwon sou li. Kounye a la, mwen pral epise vyann mwen. Mwen pran ti epis blende ayisyen. Ok. Ou menm ki ta renmen konn kòman fè yon epis blende ayisyen, ale sou chanèl la, gade tout videyo nou yo, w ap wè. Mwen pran moutad mwen. Ok. Mwen pral melanje tout epis yo ansanm. Ok, tout epis yo nèt, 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 nèt ansanm. M ap pran ti magi, ti poud magi mwen. Ok, sa se ti poud magi poul. Ok, mwen vide ti poud magi a. M pa mete twòp, m pa mete anpil piti tou. Ok, m pa mete twòp, m pa mete piti. Jis mwen mete ti poud magi m. Se konsa mwen sèvi avèk poud magi. M pa yon moun ki tèlman renmen itilize magi yo, lòt magi ke poud magi. M plis renmen itilize magi sa. Lò m gen lòt magi ki bay yo, lòt magi yo, mwen pran ti moso ladan yo. Ok, sa se yon sasonn. M panse nou gentan wè sasonn nan, se yon sasonn ke mwen ta pran, mwen vide, m pral melanje l. Ou ka itilize nenpòt magi ou genyen, nenpòt epis ou genyen pou fè sa w pral fè a, ok? Ou ka itilize nenpòt. Mwen mete yon ti tabasko, yon ti sòs pikan. Li pa make, yon ti sòs pikan paske mwen renmen itilize yo. M pa mete anpil paske gen timoun ki pral manje manje a. M mete yon ti kal, ok? M jis renmen itilize. Kounye a la, zanmi, m pral melanje tout, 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 tout epis yo, mes amours. M te gentan nan chodyè a avan tou, m te gentan lage ji sitwon an ladan l. Paske m te annik vide l, m pa t gentan fini. M te gentan met ji sitwon an nan chodyè a deja. Ladan l. Ok, kounye a la, m pral pran vyann mwen an. Vyann mwen an, m pa ba l dlo cho. M pa konnen ou menm si ou vle ou ka ba l dlo cho, paske vyann mwen an vyann bèf, m pa tèlman renmen ba vyann bèf dlo cho. Epi se te yon ti kal pye kochon, li pa t anpil. M jis pa t bay dlo cho, ok? M pa konnen ou menm. Se vyann bèf, m pa tèlman cho de vyann nan. La, sa se vyann bèf mwen an. Mwen mete l nan epis la, pye kochon m yo, m pral melanje tout ansanm. Ok, m pral fè melanj lan, m pral brase l. Ok, epis la antre ladan byen, antre ladan. Ok, m ap brase l. Pa bliye, zanmi m, abòne avèk chanèl la pou mwen, zanmi m yo, like. Kite yon kòmantè pou mwen nan videyo yo, ok? Kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa ou renmen sou chanèl la e sa ou pa renmen. Pataje l avèk yon zanmi w. Mwen mete yon ti sèl, mwen pa met anpil sèl, m jis mete yon ti sèl tou piti, mezanmi. Epi m brase l pou sèl la ka jwenn ansanm avèk li. Ok, bebe m yo. Ann swiv ansanm avè m kòman sa pral ye. Kounye a la, m pral mete vyann mwen an poze yon kote. Epi m pral kale legim mwen. Ok, m pral netwaye legim mwen, m kale yo. Epi m ap mete l nan yon dlo. M pral montre nou kòman m ap kale l. Mete yon kivèt dlo bò kote m nan. Ok. Chak sa m kale, chak sa m kale, m ap vide nan dlo a. M tèlman gon dòmi, mes amours. M tèlman gon dòmi, bebe m yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou mwen, timoun, mes amours. Silvouplè, like, pataje. Ok? M ap kale militon mwen byen kale. Ann swiv ansanm avè m. Ok, nou wè. Kale militon mwen byen kale militon mwen. Epi m pran kouto a, m pral fann li. Ok, m pral fann li. M pran kouto a, m ap fann li. M retire ti bagay ki gen anndan l la. M pa konn kòman sa rele, men mwen menm depi Ayiti, m te toujou renmen retire yo. Mwen te toujou retire yo. Sa vin kenbe m. Sa vin kenbe m kòm yon, kòman m ka di sa? Kòm yon prensip, se konsa, sa vin kenbe m kòm yon koutim pou mwen. E depi m ap fè legim, mwen toujou retire ti boul ki anndan l la. Gen moun ki pa retire, men mwen, mwen toujou retire. Ok, sa vin kenbe m kòm yon koutim paske konsa manman m te toujou montre nou. M pap ka fè videyo a twò long, m pap ka montre nou jan m ap kale tout bagay yo nèt. Paske videyo a pral twò long, ok bebe m yo, ok cheri m yo, ok mes amours. M pral koupe videyo a, apre m pral montre nou rès la. Paske m pa vle videyo a twò long, ok. Kounye a la, m pral kale berejèn mwen an. M pap montre nou kote m ap kale tout berejèn yo, paske videyo ap twò long. M ap montre kote m ap kale yon pati, menm jan m fè avèk militon an. Epi apre sa, m ap montre nou rès videyo, lè m fin lave yo, lè m pral rache yo mete sou vyann nan. Lè sa, m ap montre nou cheri m yo, bebe m yo. Pa bliye like, abòne, pataje videyo a avèk yon zanmi w. Ok, pataje videyo a avèk yon fanmi w pou mwen, pou l kapab fè konesans ansanm avèk chanèl YouTube Miyou Fedlame a. Miyou renmen nou anpil cheri m yo. Pataje si w ta renmen wè paj la avanse zanmi m yo. Mes chéris, abòne avèk chanèl la, pataje, like, kite yon kòmantè pou mwen. Ok. Ok, mwen pa t gentan montre nou, m pa t montre nou jan m te di l nan kòmansman, m pa t montre nou lè m t ap fin kale l. Apre sa, mwen montre nou rès yo, paske m pa t vle videyo a twò long, mwen montre nou rès yo, kote m ap rache l, mete sou vyann mwen an. Epi, n ap swiv cheri m yo, n ap swiv. M tèlman fatige, ma chérie, mes bébés, m tèlman fatige. Anfen. M ap pale kòmsi se pa mwen k ap pale. M ap kale viv la kòmsi se pa mwen k ap kale viv la. Oh, men m di viv. M ap kale legim nan, se kòmsi se pa mwen k ap kale legim nan. Tèlman m fatige, wi. M te jis vle pote ti videyo a pou nou. Se sa k fè mwen te fè li. Ok. Kounye a la, m ap montre nou chou a. Ok, m te gentan pwòpte chou a. Chou a, chou a pa t yon chou ki vrèman bon. Li te vrèman lejè. Se pa mwen ki te achte l, se mesye a. Li vrèman lejè. Pa gen anpil travay nan chou a. Se retire sa k pa bon epi lave. Se retire sa k pa bon epi lave, rache l. M pa rache l twò piti paske m pa ka kanpe anpil. M jis santi m fatige. M te jis vle montre nou videyo a, se sa k fè mwen te fè l pou nou. Mwen te vle pote yon lòt bagay sou chanèl la, sa fè lontan m pa t sou chanèl la. Se rezon sa ki fè mwen menm mwen te fè ti videyo a pou nou cheri m yo. Manje ayisyen renmen wi, legim. Ok, legim, diri sòs pwa. Legim, diri kole a pwa nwa, pwa mayami, pwa wouj, tout kalte pwa. Depi li se legim, se manje ayisyen. Chou a te vrèman anpil pou m rache l. Li te vrèman anpil pou m rache l. Li pa t lou, men li te gen fèy ladan yo te vrèman lejè. Fèy yo te gwo konnen pou pwòpte fèy la, pou lave l. Epi pou rache l, li pran on ti tan, se pou sa k fè nou wè se videyo on ti jan long. M pa t gen chans m te koupe videyo a. Antouka, n ap pran l konsa pou mwen cheri m yo. Pwochèn fwa, m ap aranje sa. Ok? Pa avanse videyo a, gade l jiska lafen, bebe m yo. Pa avanse videyo a, gade l jiska lafen. Like, abòne, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w. Depi w se ayisyen, ou pa ka pa renmen legim militan, legim papay, legim militan, ou pa ka pa renmen manje sa. Paske se manje ayisyen, diri, sòs pwa, legim. Mwen te lave kreson mwen, mwen pwòpte kreson m, ok. M ap rache kreson an pou mwen mete l sou li. Ou gen epina ou mete, mwen menm nan e kreson an m te jwenn, se li mwen pwòpte, mwen rache mete sou li. L ap pran ti tan paske m te gentan fin netwaye kreson an, m pa t ranje yo, kole tèt yo ansanm pou m te kapab koupe yo, pou m te kapab rache yo. Sa pral pran di tan pandan yo nan dlo a, mwen menm nan m ap mete yo tèt pa tèt pou m kapab rache yo, mes amours. L ap pran m yon ti tan. Ann swiv ansanm avè m jiska lafen, cheri m yo. M pral toufe legim mwen avèk yon ti kokoye paske nou menm ayisyen, nou renmen toufe legim nou avèk ti kokoye. Sitou nou menm ki leve andeyò, menm jan avè m yo. Granmoun yo toujou renmen toufe legim yo avèk yon ti kokoye. E menm jan lè y ap fè sòs pwa, lè pwa yo vanse bon, lè yo mete pwa bouyi, yo mete pwawo, yo mete lay. Epi lè pwa fin bouyi, prèske bon pou pile oubyen pou blende. Hein? Pou pile oubyen blende, paske nou pase nan tou lè de etap sa yo, m kwè. Epi yo mete ji kokoye a pou l fè yon ti bouyi nan pwa. Ok? Se konsa, lè w granmoun yo ba w mete pwa nan dife. Ok? Ou mete pwa nan dife, ou mete pwa ou mete lay, ou mete yon ti lwil, apre sa w lave pwa, ou vide l ladan. Ok? Lè pwa vanse bon pou blende oubyen pile, paske mwen m pase de etap sa yo, mwen pile pwa epi mwen blende pwa, epi nou mete yon ti ji kokoye. M pral mete ti lèt kokoye m nan ladan, ok, pou l ba l yon ti gou, yon ti gou poul, yon ti gou ayisyen, yon ti gou drapo ble e wouj, wouj e ble, kòman yo di sa? Ok, depi w wè drapo a sèlman se drapo ble e wouj. Pou l ban m ti gou ayisyen, ti gou manje ayisyen m nan. Ok, abòne, like, m pral kouvri l, m pral mete l bouyi, men nou p ap wè videyo kote m ap mete l bouyi a. Paske m p ap ka filme l. M pral pran bebe, m p ap ka filme l. Lè l fin kui, m ap montre nou lè m ap fè legim nan, lè m ap prepare legim nan. Ok. Wi, jan m te di nou an, m pa t montre nou kote mwen t ap, lè l t ap bouyi a, lè m te met dife a, men m montre nou kote lè l fin prepare, fin bouyi, kote m ap prepare l, ok, kote m ap prepare l pou ka manje l, sa se m mete ti pat tomat ladan l, sa se legim nan m te pile, m kraze ti pat tomat, epi m mete yon ti tomat ansanm ak vyann nan pou te bay vyann nan koulè. Ok, kounye a m mete yon ti magi, yon ti bout magi. Ok. M ap montre nou tout kòman. Pa bliye abòne, like, pataje videyo yo. Si w ta renmen wè chanèl la, kote l ap avanse, kote l ap grandi, se ou menm ki pou fè sa, se abòne, gade videyo a, fè yon kòmantè epi abòne, pataje l ak yon zanmi w. Mwen mete ti pèsi. M pa renmen manje ten, m pa konn sa k pase. M pa renmen manje ten. Mwen mete yon ti pèsi. M toujou mare ti pèsi m met nan manje, men mwen menm m pa renmen manje ten. Ok, m mete yon ti kal poud magi ladan. M pral melanje yo, m pral brase l pou m fè l antre nan. Sa se yon ti sasann, se toujou menm sasann lè m t ap tranpe vyann nan. M pral brase tout ansanm kounya. Ok. Pral brase li. Byen brase. Mwen mete yon ti piman. Yon ti piman dous, mwen mete jiwof la ladan. Alò mwen menm, m pa manje piman bouk, m pa vle l pete pou li pike, m mete l nan piman dous la. Mete yon ti jiwof ladan l, epi brase l. Kounye a m ap depoze legim mwen m te fin kraze a. Ok. M ka di pile, m ka di kraze, paske tou lè de se konsa l ye. Lontan se pile yo te konn pile l, kounye a nou menm nan se annik kraze, nou kraze l, nou kite l byen bouyi epi nou kraze l. Ok. Lè m fin mete l, m pral melanje l. Gade. Wouch, la couleur de ça. Le goût de ça. L'odeur de ça. Ay, se waw, mezanmi. Mete yon ti bè. Mwen mete kawòt mwen yo, ti piman dous tout koulè. Le goût de ça, la couleur de ça, l'odeur de ça. Se waw. Waw, vant mwen gentan plen. Mete sou dife. Se fini, se fini, nou wè. Se vrèman, vrèman, vrèman agreyab, vrèman bon. Pa bliye like, abòne. Pa bliye like, abòne, pataje l avèk zanmi w, pataje l ak fanmi.